Se Ayiti, m pral ba yo bòks. M gen seri de bòks pou Ayiti k ap jwe Ayiti, pita w wè. Lè bòks sa yo kòmanse jwe, hein? Yo pral konnen bòks se bòs, bòks, bòks, kòman yo rele bòks? Yo rele djoke bòks, bòks, kòman sa rele, grama. Se Ayiti, lè m fè sa, mwen menm, mwen m ta renmen vin bokse avè m pou wè. Gade miche. Vini, gen m kase se djòl, vini m kase la, gade, talè m fè ti bagay fè w plen, tankou plen van, tankou se balon k ap plen van. Talè m fè gade miche, yo ka bokse. Kòmanse mache bouch la, mwen, ti mache tankou ti mache bebe, ou ka pran boulèt. A kout pye, tande, tande, Ayisyen, Ayisyen se sa m pa renmen avè yo a. Yo foure tout bagay ladan. Yo se bokse ye, se men w itilize sèlman, kreten. Kickboxing, m poko nan kickboxing avan, se box m di w, se, m pa itilize pye avan, m pa itilize anyen. Se kote m ap kase, m kase djòl ou. Ah, monchè, si w al nan kickboxing avè m, ou konnen ki sa m te pase, se nan ninja m te pase, wi. Se yon ninja m te ye, wi. Nan makout, mwen m pran makout la, m moute makouti a, m moute mechèl la, m moute bourik. Se te bourik ou te moute. Mwen pran makout, se sa k fè makouti a, nou makouti. E gwo gwo makout te ye, sa pa gwo makout li te ye, Ayiti. Hein? Di m non, di m non, mwen di m te konnen grada miche. Kisa y vann yo a? Pierre toujou, toujou nan seri de bagay. Li toujou kòmanse ka fouye nan tèt nan tout, nan tout, nan tout tchò bagay. Pierre sa w wè la. Pierre fouye nan tèt nan tout tchò. Pierre tou fye, Pierre ki talè m rele la, mwen ta rele miche. Miche pa nèg sa yo pa ka kite w dòmi. Pase nan Jezi, nan Izrayèl la chache tcho Jezi. E vre wi nèg. Miche Izrayèl, Izrayèl la chache tcho Jezi. Fò m rele miche menm. M pap kite miche dòmi. Pase di l ap rele m, li pa janm rele m back. Pierre sa w tande a la. E jis an Izrayèl wi. On nèg ale jis an Izrayèl, wè Jezi, Jezi. M pap kite dòmi a madanm lan, se a monchè ou rele m twòp ta. Monchè, mwen fò m rele w menm. Jodi samdi sa. Hein? Misye pa poze. M ap di Pierre pa poze. Pierre pa poze menm. Ditou, ditou, ditou. Pierre pa poze menm. Se Pierre, se Pierre, se Pierre, se Pierre pa poze menm. Toujou bagay. Pierre, lòt Pierre gwo djòl la, li m rele, li pa menm reponn telefòn la menm. Sa w di ou menm? Houston nan men gwosè djòl la. Li pa pri pikòp, li gen l ap kouche a madanm ay. Pierre va Simon. Tande, tande wi. Pierre va Simon. E sa m pa renmen afè nèg sa yo. Yo ap rele moun yo men yo pa konn si se emergency ou gen. Mwen menm sa, Pierre va Simon, m ap kite mesaj pou yo. M ap kite okenn mesaj pou yo. M ap kite okenn mesaj pou yo. Bon, m rele lòt Pierre a pou m wè si l ap byen gwo djòl la pou y ap pikòp telefòn ay. M rele lòt Pierre a pou m wè. Ou pa di anyen ou menm manman? Ou pa di anyen? Kòman kiyès w ap tande nan radyo a la? Hein, di m non. Ou fin benyen? Ou ni wè santi w fre la.